Fanatik mwen yo kòman nou ye? Tande non. M gen sè m nan, Dafka, m pral fè yon prank sou li. Nou konnen sè m nan lè l fache li lèd anpil. Li sot achte la, m wè l ap vini, m pral tann li pou n wè jan m pral fè l fache. M pral di l yon bagay la, tèlman li pral fache, l ap soti pou l bat mwen. Li pral fè bouch li pi long pase jan l ye a sou mwen. Gade byen pou nou wè. Ann swiv. Donk se ou menm m t ap tann la wi, m bezwen w wi. Kote? Epa Audrey di m konsa ou di l konsa oh m gen lòt nèg oh chak jou m ap sòti pou m al kay pou m al kay lòt nèg oh vire tounen m kay nèg kòman sa kiyès ki gen nèg sa di m non. Mwen menm ki di sa? Wi Rodelin di m sa ou k di l sa. M pa fè yon bagay konsa. Lè Audrey ap di m sa, m tèlman diskite avè Audrey, m fè diskisyon avè l. Li ban m prèv ke ou di l sa. M pa fè yon bagay konsa. Ou kwè m di l? Non men m kwè se sè m ou ye. Sè m ou ye, menm ke m ta fè yon bagay konsa, e pa ou ki ta sipoze di l. Men non m pa di yon bagay konsa. Kote, kòman m fè di l konsa ou gen nèg la? Rodlin ta prete konsa l fon manti sou ou. Men non m pa renmen l non m pa renmen l m pa renmen l m pa di l non pa sipoze di m di l m pa di w gen lòt nèg e menm ke w te gen lòt nèg la gade yon istwa mesye. Non ou fin di yon bagay de mwen kounya moun ki ta pou fache a se mwen li ye epi se ou k pran pòz fache. Men non se manti l ap fè sou mwen paske m pa di l kote m jwenn afè Rodlin m di l ou gen lòt nèg sa a. Non m pa kwè si yon bagay ta pase m mwen menm m ta fon bagay konsa. Se ou k ta pwa sere pou mwen. Ebyen ok, olye w sere pou mwen m kwè se ou k ta pwa mete m nan lari. Kòman moun gen sè? Ok, ok, pa gen pwoblèm. Non, paske, men sa, depi anndan bay, deyò pran wi. Men non, ou kwè ke m di frè, ou kwè m di Rodelin sa, m ap rele Rodelin de prezans ou an la, pou m mande l kilè m te di l bagay konsa. Non, depi anndan bay, deyò kwè, paske si anndan bay, deyò ap kwè, paske moun k ap viv avè w anndan, se li k konn tout afè w. M ap rele Rodelin, e sa m di w wi, m ap rele Rodelin. Kilè m te di bagay konsa, gad on koze mesye. M rayi lè nou fè m grimas sa a wi. Non, ou pa ka pran pòz ou fache pase m, ou fin di yon bagay de mwen, mwen menm ki ta pou fache, epi se ou ki pran pòz ou fache pase m. Pa di m se ou ki ta sipoze fache, paske m konnen m pa di l, nou pa sipoze ap fè manti sou mwen. Lè m di m pa di yon bagay, pa pèsiste m pa di m di l. Rodlin ta prete konsa l ba w manti sou ou. Rodlin ta prete konsa l ba w manti sou ou konsa. Alo. Wi, e m tande ou di Michou konsa o m al di w li gen lòt nèg. Michou di m konsa, men kanpe kote m nan lari, li di konsa, ou di konsa, m al di w ke li gen lòt nèg, kilè m te m ta jwenn ou m te di w bagay konsa? Ebyen men Michou la l ap tande wi, paske se li menm la k kanpe m sou wout mwen la ki di m konsa, ki di m konsa, ou di l m gen lòt nèg, m pa konn kilè m ta di w sa non, m pa konnen, m pa t aprann non sèvis sa a non. M pran l. Gad figi tifi a, m pa kwè sa w fè a la non. Nou wè lè l fache jan l lèd. Woy, m pran l, m pran l, m pran l. Prank m t ap prank ou Dafka. Ou pa wè? Kounya la, ou gentan fè m fache la, di m bagay m pa, oh non m pa renmen sa non, m pa renmen l. Gad istwa mesye. Fon ti ri, fon ti ri. M pran l.